Nasyon Zini fèt gwo gwo deklarasyon sou peyi d'Haïti. Je bagay yo e la pou etan peyi d'Haïti, pou je gang yo kontrole, pou je neg nan tèt peyi arete ap kalmende, gran goup gal touye an pil Haïtien nan anè kap vini yo la. Plus ke 2 milyon moun an bak kontrole gang nan vle di ki, <clears throat> plus ke 2 milyon moun, se gang kap di ki lè pou yo antre, ki lè pou yo soti. Si. Klee. Donk, se yon ba yon konsak yon liye, yon gen l'impression ki yon otorite yon pa kompren ni chif ni donen sa yon. Koske si yon te kompren a moun sens, yon ta pren disposisyon pou ki yon aji e kont si la ki erije yon kom l'Etat e ki deside e kontrole yon triak sot si populasyon. E mwen l'Etat jusqu'a brez apoko kapabay bilan ki pepl ap ten nan, Bon, bilan ke pe plap tan nan reme di sa, son bilan kote yo prezante e onsamb de kote ki yo rekuperi nan men gang. Tout o tan ke se basak fet, nou bo konan anyen. Tout o tan bo kon ganyan de prizans chaj, de moun kap soti e non seye de pe ya isen ap depote, nou bo konan anyen. E kon ba oui. ap vini la, fou ko, ma mm -hmm. kone sou oute li informasyon sa yere, mm -hmm. kote... Et après une réunion qui fait sous la sécurité nationale dans la République dominicaine, la sécurité nationale là, il y a des forces en réunion. Le président Amina Derselie même qui a dirigé. Et à la fin de la réunion, la décision qui prend, c'est déporter 10 000 haïtiens par semaine. Et ça veut dire, et en plus, c'est à exécution immédiate. Ça veut dire, automatiquement, au fil de décision il faut commencer à déporter les gens et une première remarque que me fait par rapport à l'information, ça c'est que au moins le conseil national de sécurité et de défense l'autre bois ce que ne pas ici nous rete nos dans affaires CSPN que ne pas même qu'à metté campagne ni et que ne fait chaque l'heure gon problème pas connaît un monde kidnappé ou pas de kidnapper ou bien bandi qui roule de chat, ou bien élève l'école qui prend Chak lè gen yon evidman nou fon CSPN alos ke CSPN net a supose yon organ permanen ki toujou ap refleji sou ki jan, swa nou empèche gen preteritoi, swa nou empèche ke gen yi bloke wout, swa nou empèche ke kidnapping tout lòt exaksyon yon augmente nan peyi ya. Menon, se chak lè gen yon problem ou te de gen CSPN ki fet alos ke gen posibilite, pise gen paket e desisyon ki pre deja se jist pou nan aplike yon, pou nou mette de organ, organ permanant ki pou jere sekurite peyi ya. Mwen mba oui. seman gade informasyon, mwen fè remak la, mwen wèk gen konsey national de sekurite lòk bwa yè de defanse. Sa mwen di, organ sa toujou la pou la preflechi sou sekurite nasyonal peyi Republik Dominikèn. Sa deranjèm poske se depi 1804 nou indépendant. Sa mwen di ke nou gen gwo l'istwa sa kote Se nou pou tabay Republik Dominiken le son, men se li menm kap montre nou ki jan peyi lwe fet. E ki jan non peyi ki sou kontrol, ki gen moun kap dirijel, kesyon sekurite ya, li son kesyon strategik e se lik lwe pi important. E se sa montre nan. Sa vezi, d'abou foun fè fom rwimak la. E avon prezante ke sote ya, mwen se ke foun moun nou komprende, gen to a bagay pou nou gadi par apwa informasyon sa. Gen konteks la, gen informasyon, gen teks la ki soti ya, epi gen preteks ki fè ou pran desisyon sa. Ou konen sa ki di ki ay se petet pa wef ou ko? Nan konteks desisyon soti ya. Pabli ye yon da pale de sa, yer se te 2 oktob, ki rappele lò fè 1937 a 2024, wèk anse te gen masak, e de persil, ay se ki yote rache akot kouto, Sous l'ordre président et Raphaël Leonidas Trujillo, mais en réalité, ce n'est pas seulement coup kout de couteau. Il y a des rapports qui ont produits à l'époque même, qui ont que produits en plus de 5 balle et balle, ça a sorti dans les que les militaires dominicains avaient utilisé. Ça veut dire que ce n'est pas seulement coup de couteau, coup de manchette, t'es il y balle tout et personne ne peut dire exactement combien de gens ont mortes dans le cadre de ça. massacre. Et la rivière qui a massacre là c'est pratiquement on rivière qui était plein sang, tellement de gen gens qui étaient morts dans zone, ça tout. Je crois que sorti sorti décision an, le 2 octobre. Ça veut dire que pour ne pas parler de la Rivière Massacre, de la Massacre de Persil, de la Massacre haïtien en République dominicaine, ils ont tout pris opinion en amont. Donc ils ont sur l'opinion. Devant vous, il yeah, pas vraiment de haïti qui a sur ça, pas de conférence qui a fait ça. Pas vraiment une réflexion qui a fait ça nous quitter que ces dominicains qui prend opinion en amène ça veut dire que yo ba un coup de pied ensemble avec nous et dans histoire pays là dans content ce que nous gain avec eux. Uh -huh. mais quand il a un texte ça côté nèg yo soup prend sept mesures dans mesures yo yo augmenter quantité monde qui t'a supposé gagner Comment commerce immigration il y a parlé de renforcement de la frontière sécurité au niveau de la frontière il y a parlé de traitement a fait mais qui es est ce a fait traitement est-ce que c'est haïtien est-ce que c'est dominicain donc ça veut dire que yo, tout profite entre ça la donne et puis au jour comme prétexte c'est parce que depuis le force multinationale là là pas aucun résultat sérieux qui baille. mais nous connaissons en réalité c'est parce que Louis Sabinader Abinader pas sorti satisfait de la dernière réunion qui fait sur Haïti alors que même grand dirigeant haïtien qui était là et, et euh, New York Sa ve di misyo li menm plus ge kriz an Haiti, se plus li gen chans ou bien la bak selere prosesus pou fe plus kenye rentre, plus troupe rentre e pabliye. Si gen ge lor gen lor be ki rive e, e, an Haiti, an di par exemple gen den mab nan troupe yo ki blese, se la kare li ki ou pral pran soin, sa ve di li menm la pari pou fe le fe la jan poske se buznis ke li. Le msab jere buznis pal. Menpon an ap jere buznis pal la, se dossier Haïti a que l'a utilisé. Sans plus, il ne sait pas comprendre, c'est que pas qu'il y a trop de différence entre Trouillot et Louis Sabinader. Il dit pas trop de différence parce que Trouillot, en plus l'historien dit que M. Teganien a quand même de liens avec Haïti par rapport à ses grands-parents. Et on en est que coup, Louis Sabinader, c'est un immigrant. C'est vrai, les parents sont sur plusieurs générations, mais c'est un immigrant. E ki ap manipule pa ou franj nan ultranasyonalist, lout bowa, ki monte ke se ou menm ki pi dominiken ke tout moun. Men bonan tout baye sa wap, fet nou men nou pa fanyen. Gop si, pa gen wakken kote gen dosye dominiken kap pale la nou, kap jere nou. Gouvenman pa montre ke baye sa se kouel nou, e se gravou. Jodi ala, meni sa fe etranje ya, se vre an pil nan ou karamel, poske li tre dinamik, l ap monte, l ap desen, l ap pren de desisyon. Men, jodi a yon fokus ki dwe gen lase, jose Republik Dominikennan. Paske, koman pou an prezident e deside apre an reyunyon ke l fe, bon, li gen dwe anonsans, di ke li pral depote 10.000 haisyen pa ou semen. Zave zi nan 5 semen, gen 50.000 haisyen avou e ba ou. Zave zi nan, nan 20 semen, wakon be haisyen, Kap deporte, si sa va kapi? E kote Aïsè sa so wap vini? La nan sa vann nan? E kis sa wap pral fè le wap vini nan Haiti? Pèson moun ba konen? Eske Aïsè sa so wap kap vini yan? Yopap gwen pak sou e situasyon la? Eske se pa pi mal la bin fè ki baye la pi mal? Panske 50.000 moun, si yo deporte 50.000 moun nan jodi ya la, se 50.000 moun kap vini nan gangou, 50.000 moun kap vini nan mizè, Gen la de ou, peut-être si yo gen fan mi yo, os Etats-Unis d'Amerik, se de moun, e kek la de ou kapab jwen, onti transfer, men eske transfer a ka kapemmet ke moun nan repodu la vil, kapemmet moun nan ke l'viv. Non. Men jodi a la, si se pa de ou en, jek ap pare, pou pran moun sa ou an chanj, ou pa gen l'impresyon ke se l'Etat. E malorizman jodi a, ou nivou l'Etat, Son dosye BNC, son dosye CPT, se goume kap fet entre primatur et CPT, men bagon fokus sou Haitien sa yo. Aloske ki moun yo san se ap dirije, se Haitien. E se nou menm petet Haitien ap dirije, se Haitien solman ki an Haiti, donk debou feye yo yo ki te Haiti, yo bli yo. Aloske se la nasyon Haitien ki kompose de Haitien kap viv an Haiti, ak Haitien kap viv an de yo peyi ya. Malheureusement, je dis, a pas qui sa politique migratoire nous est, migration nous. Parce que le problème, ce n'est pas ici qui a quitté le pays. Tout le pays, a qui quitté le pays. Tout le pays, qui ont quitté le pays. La Chine, à un certain moment, li encourage les gens qui ont quitté le pays pour aller aux États-Unis, pour aller au Canada, pour aller dans les Caraïbes. C'est pour, y a le prendre formation, prendre expérience parce qu'on connaît. Là, le monde ça arrivé à a L'agent l'argent. L'argent s'est retourné en Chine. Et Mounsao tout a voulu retourner en Chine pour venir bâtir si la Chine. Et nous, 50 ans, 60 ans après, le résultat est là. Nous, ça la Chine représentée. La Chine va développer pour qu'il avec ait propre technologie. Quand pile Chinois qui allaient aux États-Unis, quand pile Chinois qui allaient dans les Caraïbes, quand pile Chinois qui allaient au Canada, quand pile Chinois qui allaient en Europe, et Chinois, ça reprend formation, ils retournent la caille, après, pour venir développer la caille. Ça veut dire quitter la caille, pas toujours un mauvais bagage. C'est ça que l'I.

comme prétexte pour nous et appliquer une politique migration qui ait sens, qui fait sens pour Haïti, ça veut dire, moun qui a toujours sorti. Je suis allé à l'université à Gourou-Setap Fonco qui dit que il a pas eu pour que ça tout le monde affolé parce que Haïti a quitté le pays. Mais lui même, c'est une bonne chose. C'est une bonne chose parce que quand le pile haïtien a quitté le pays, c'est laisse-le aux jeunes dignités, c'est laisse-le aux candidats à Mio. C'est quoi l'époque, c'est presque moun aux États-Unis seulement, on ne fait faire le transfert ça y va un moment mon chili font même plus transfert que les États-Unis sont en an là ça fait une vague gens qui allés au chili donc ça veut dire quand même même si ce n'est pas même quantité de comme même si ce n'est pas même valeur comme mais qui comme qui va dans l'économie c'est vrai une économie pas capable de comme ça mais au lieu de venir périr en Haïti plutôt monde sortir là pour expérience là l'école et que le cadre aider familles et que le cas retourner avec expérience en Haïti parce que au monde qui quitter là qui pas de travail qui gain compétences, qui gain expérience qui l'école et L'un quitte, l'autre à le travail. Retourner, retourner, ce n'est pas même le monde Et forcément, ils retourne avec retournent ont une expérience, des compétences nouvelles qui sont permettre que les pays. Donc, ce n'est pas des bagages que nous pas pouvons pas faire. C'est des bagages que nous pouvons chuter pour nous dire, OK, oui, nous sommes capables d'encourager le monde qui pays, mais comment quitter le pays, pour qui savent quitter le pays, dans quelles conditions il quitter le pays. Et qui ça et qui ont en encouragé retourner pour venir rebâtir le pays. Donc, je dis à la, moi, ça n'a pas vraiment fait un pile les la presse, alors que quand même, depuis Abinader à partir de demain, à partir après demain il y a un de monde quitté République Dominicaine pour entrer à Haïti. Et il y a un de a quand même, parce que Monsieur Abinader décision qui prend, vingt-deux fois plus d'argent d'immigration immigration, qui pas même poser des questions de l'autre bord. Quelque chose à côté aujourd'hui, nous, depuis illégal, il y a plus de pour tourner. Et en plus, Pa ilegal, yon kon pa ilegal, le fat ke pak apouve ki o legal nan mouman. Bon. Kom zo bagay, yon kreye kondisyon ilegal lavan, depi ki le bagen viza. Bon. E se kopren. Depi ki le bagen viza, epi koun ya la, gade ki desisyon ki pran. Bon, nap toune sou dosye sa talen konsa, pase mm -hmm. ke genye Frankel, genye Venesse, ansama vek... Uh, che nou ki deja disponib dak fin pale yasama vek you Marcus mm -hmm. pou moun konen koman situasyon a ye nan departement si la yo e pi apre pou moun travesse retravesse ankon pou moun biye di an Republik Dominikèn pou ke nou kapab pale sou dosye sa ki ekstremement important pwiske sak pral fet la pral genye gwo gwo konsekons e... gwo gwo konsekons nan peyi da iti m kapab di mm -hmm. Aye, le di mil moun debake la plen mete sou sak tege la Mm. Bonjour, mm. Cheno, aille, se pap men sa fè ditou. Bojou chonon, koman la vi a ye, koman departement nou des se leve pou maten. Bojou Foukou, bojou Makis, bojou tout moun. O di ten te atak 509, ki konekte nou tou pat nou le sa. Deja, bonjou, bonjou ti. E bon la jounen pou nou tout. N ap di ke departement nou des se leve pou maten. E ki yon tan, ebyen, ansoleye tout aktivityou ap devoule normalman. Tako, jen sa te kon fèt nou tan normalman. Nous avons dit que l'activité a déroulé avec toute précision, malgré toute situation économique du pays d'Haïti. Nous avons commencé avec la question éducation au département de l'Odestin. Tout est et bien L'État central du prend pour l'école capable d'ouvrir le 1er octobre qui sort passé là, nous sommes capables dire au niveau du département de l'Odestin, c'est que les qu éducations scolaires qui l'ouvrent, qu c'est tout avec parents qui ont de difficultés. Et pour capable de voir l'école Anne-Sila Foucault, malgré tout, bien, tant que tu es venu, tenir compte des problèmes de la vie ça fait juste qu'il y a un élève qui pourrait me faire recourir chemin de l'école. Au niveau chef lieu de département de santé, le projet a ça hier. Plusieurs dizaines de monde ont manifesté dans le chef de l'équipe de département de notre fois encore, pour continuer à exiger, et bien, des pas directrices à l'hôpital Foliberté, docteur Estelle Décom, et avec un pire condition pour département de santé, là, on considérait l'hôpital Foliberté. Qui t'a donné en l'hôpital références, Eh bien, toute mon ici qui est dans l'hôpital de jour en jour, cap tombé sur la graba paréquen. Il faut qu'il fasse bon côté Dié Cristian et bon côté l'État central capable améliorer situation pour empêcher monde mourir de mauvaises conditions pour soins de santé. Dans l'hôpital, faut liberté. Mais là il y a gain mouvement levé campé. Qui pourquoi n'a vu faute liberté pour capable forcer gouvernement et eh bien faire centrale thermique bien fonctionner Eh bien, qui construit et depuis. Sous président Jordan Moïse, on travaille réhabilitation qui fait la danse, on somme des génératrices qui sont disponibles, et bien pour les plus et bien ça fait, sans la PAC a fonctionné, côté qui ligne, parce parce presque Sous route nasyonaline ou ses lan, sou titay rouj pou kapap boujwa nan men, son li ki wese fin kaze pou tou ap tombe, fil ap kaze, tripleks ap tombe, paske, ebyen, sa tal, se la pajan, ma di la fwa denyen, nou te makè, employe de hachio, ebyen, nan la gwen men, tout moun te pas ta pral gen elektrisite, pou tan seze ou bari, ebyen, sa sa gen sou de seve lan ki man de poplasyon, pou leve kampè, pou fè li tat nou de la rejou, pou kapap bay ou kouan, jan sa te kon fè, tas sou prez dan Jovenel Moïse, pluske depi nan ane 2023, Mars 2023, Folliberté a gagné trois états d'énergie pendant trois jours. Ça fait Villa toujours été le fait On sur le phénomène d'insécurité inférieure qui agrandit chaque jour plus. plus. Eh bien, nous parlons qu'il l'arrondissement arrondissement Liberté pour une direction arrondissement. Wallamette. Eh bien, avant de garder le dossier social, il faut que nous mettions l'accent sur Bouchelouvry qui gagnait en train d'intervention départementale de l'Ouest, Bitné. ya avek ajan bi sapyo nan wana met. Yab di kye kote yyer, e wana met, wote lan te vi blokye ou nivou di lè, apre ke, e ajan brigade intervensyon yon, ki se yon unitè ki trove lan direksyon de patental polisyon destan, ki kreye par komisyen di zyonen Marc-André Calostin, ki se de polisyè ki fè pati de e kre meble, yon dmon, ou bien e, lote polisyè ki soti nan pompye, ou bien ou menm tou, yon fè pati de kosila, yon tapal amed, de zame de ajan bi sapye. ça va le faire autrement, il est bloqué au niveau d'ILA pour être capable de protester contre des décisions là. Il a dit, en pile monde, la population réagit. Il faut qu'on ait ces faiblesses qui y dans l'État. Ni la police, ni Bessa. tout fait partie des institutions pays. On va t'aider à gagner un bouche l'ouvrir Mais C'est parce que parfois, information mal véhiculée. Et puis, en pile monde, monde, eh bien, a fait discrimination sur quoi Mais ça, en pile de si on prend tout. Question bon c'est la police qui est bonne. On fait qu'on ait toute entité qui est en dan se institisyon ki pou ren fawse ou Foucault pou ki ou kapab, e eh bie pote la men fote pou kapab se ki ou ze peye se te le ou mette aksan, sou an amet par rapport an nivou an amet pou anjou diyan avek kantite ki te pou evwa, sot si 95 ou 2000, se men kantite a Foucault malgan pil, yon te spesyalize gen apè la chanmen, yon pa kapab gen kontol an amet mette, mette aksan sou fe nou avek moun kap soti tout patou pou vin eto an amet sou akite kapitalan pou kesyon e sekuité sou akite san lop departement pou vin tavan en an kompany, devlopman, endisiyel kondevi Fou par le dossier social, eh bien, on a dit, équipe taxe 500 francs, continue à porter sur lui, la famille noël Saint, Noel Saint-Michel, nous connaissons 20 filles en qui gagne sous 4 petits mouns, plus il y a l'autre qui t'a vécu dans le caïque, qui veut tourner le la là encore, fait gagner 7 petits mouns sous 1 dollar, il n'y a pas gagné petit, il n'y pas gagné quelqu'un qui a pédé, et bien après, équipe taxe 600 francs, et bien, après l'initiative, faut que tu te mettes sous pied, tu te connectes 1400. 100$ américains pour permettre que, non seulement faire une préparation pour vous l'école, mais permettre que Mme Nelson, Michel, qui l'autre animé et bien l'autre lote corps et qui peut taxer sa voler au secours, et bien, si nous avons nos 4 dernières préparations, on est capable l'école. On a environ 38 536 gouttes, et bien, qui vivent une jeune famille là, pour capable, faire acheter valise, acheter cahier, acheter bique, pour capable de faire des négociations, acheter valise, valises, acheter acheter des pour être capable de mettre l'école avec livre. Mais a dit que Insa tou si la, an pil moun nan kouy noti an bat ba foli pa apwa E ta, e madame Noël Saint-Michel ta vive Yo fè konen kouy nan la, yo ap tante pou kèl Kapat gouti kou mè sò la vant gaz avèk bwa pè Ou bè lòt bagè kapè mèt kè, e bè chanjou, e bè chanjou E pon sou eti moun yo ki nan men lan se sa an pil moun se te nan kade situasyon se la fokou. Men ap di ke, o nivou an la men, kava yo ap kontinye pwisou nou konek anan negasyon sou la luvyer enye masaklan, se li men fite pwemet ke Haiti fè chèn sou li da ite sa antre yo, enye an lot fò an kon, nan ap ap di, enye kava yo ap kontinye sa pwassouf nan plen dan an e ba. A ou, kon founi kane an an te. A ou, kon founi kane avec ce qu'il y a dans les paysans, malgré tout, qu'il faut faire questions sécurité alimentaire et le de ça, sécurité jardin, tout fait partie de lui-même. Il faut faire connaître par rapport à te manje ki koman se fèt nan pen nan, ou ge kè sote pou ke la Republik Dominikèn an pèl fwa ki itilize helikopter pou kapaba, ebyen, eh lage pou dwi nan jade, ou gwo pa itilize helikopter sa yo pou kapaba lage pou a zon nan, nan jade ki ap fè nan kwen fontya, pwiske nou konen, eh ebyen, se masak ki separe, ebyen, eh ba mal baro ki trove lè nan zon ebyen, eh bon, bon sis avèk an la Republik Dominikèn foko. Mè nap di, se te ajanbe sapyo de bi konstruksyon kandala ki te kampe, ebyen, eh apande, ta ki apon, sa kimi tiye sou le presekwite nan kan ni feyizan ou sa fey nan di malve peyizan preve ou gan pil kese sou sa e ou pa katan to pou gade ki le yon devlopman ki pou alve nan kesyon bank arikol pou kounote pasou jist a data yo fe konen se nan kesyon kontinye aprete l'ajan pou fe jaden menm le gen plus garanti konen foko par apwa a blou paske lontan ou te konen fe jaden e ben gasa a blou la pli men konen avek travay ki fet nan kanal ligasyon sou la yon saklan ki vwe blou a exaktouman nan

fonction doit être à faire poursuivre canal secondaire avec canal tertiaire au niveau canal et bien mal fait n'a dit travail faire un jour à continuer pour capable et bien pour le béton qui peut aller pour l'espace, espace pas le capteur de loin pour capable de vivre au niveau canal fluvial et bien c'est un travail qui a pour poursuivre chaque jour ou pas pour capable permettre et bien en quelque sorte de plus manger dans le département de Saint Jean tu signalé signaler ça avec construction canal irrigation sur la saint Saclan on sort de forcément agricole. la question manger dans le département et même pou produk pou vene se sityon komosite gese foko sou machè lokal la. Interesan. Ebyen, eh mersi bokou pou detayyon apte souwete ou pase yon bol la jounen. Wane vou kase deme mate? Mersi foko, mersi Makus, mersi tout nou depi departemento des peyi da de iti che nou rosne pou tak seksanav. Dakor. Ye rapidman vene se te deja feno si Makus napgetan e pale ansem avèk Vénès e pi map kite dosye Joël Namon, avec, euh, question, le, chat, yes, so, si nan mou ansem avèk kèsyon toa prezidant, le toa chat yè swa, mè si yo pa ka pale mèm nou tè de se miaou, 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 miaou Vénès, bonjou koman sa yè nan departement la Timonit bonjou Foucault, bonjou ak azami internet telespektatèr e auditè auditrisè ki blanche divers radio, pami yo radio, televizam ki nan dezam ki blai jounal la chak patèk pou mwen te moun nan zon sa kapab informe ak konen sa kap pase nan tout peyi ya, pandan yon wè tire chapou pou felicite ekip taksèk sa neuf la ki te vole ou seko e de ti moun ki papa yo te moui nan kondisyon tre kritik e ke neg ki gezam ilegal ki di ki a proteje zon nan komil yon kote asasine 3 avril 2024 a pase ya, e bien, e pou konye a ti moun sa ou ad gen chans lantre l'ekol grat anek support taksèk sa neuf ekip e foko ka peye sante pote pou yo yodi, e ekip la, mersi pou Pour Mathéa Foucault, nous disons que la situation paraît très, très, très très compliquée dans Balatigoni depuis 3h du matin. Ces coups de balle capturés dans le point c'est l'équipe qui fait des branches pour attaquer les zones de la branche sur Moudoué, dans le et on branche passée sur route nationale numéro 1. Dans Kafoupei, la situation paraît très compliquée. Pour plus de 5 monde a déjà perdu la vie, c'est l'information qui nous besoin. des dégâts matériels, des cailles avec des business qui pillent et même l'école qui an ba flam di fè nan ponson diplomatè ou jiska prezant, chif yo ya pougmante de tan an tan nan l'opital Saint-Nicolas, nan vil Saint-Marc a kante te moun ki debake, ki blese Mbaka Trouche, Bantibaz, genou fye son situasyon ki pare ekstremement difisil, et tout sa yo, et otorite yo ki, a traver, yo komad ba la polisan, kontinue a fè propagande pou moutre ki yo gen operasyon ki ap menen, operasyon san rezultat, et nan depatman latibonit, yo kwazebra, yo kite populasyon ap konen an situasyon tre difisil, et pou moun nan kap viv nan depatman, yo fè kwen se yon komplot ki soti pi nan piro nivou nan l'Etat pou jis ka prezan pou se tout SOS ki yo lansè e sou kesyon sa, e par zonm gen an yon ki li zepet, e se zan ki koz ansanm degati ap kozila yo fuko e polisye yo ki nan sou komisariya, nan ponsonde nan pachwal, yo tout an di yo kapap batay, men kesyon mwayen ki pou mette disponib pou yo goumen, ebe, eh otorite ou nan l'Etat pa azanm deside fè ayen ki la koz pou jist 4 minit ki na pali akou la moun ponson de kontinu ap koui moun ponson de kontinu nan situasyon trè difisil ki pèmèt sikilasyon pou ma ter soti nan vil semak pou pran direksyon hout nasyonal nime ou er e li pa frekantab a koz kou balsan wak ap tire ma chini yo oblije fè pil sou grèri semak ka yo wak pa ap pase moun te pou yo vin sou ponson de e mèm travèse se la wak konti deside pe pou yalè yal, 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 e, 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 nan listè à cap dans dans eh bien, ça allait venir, c'est suite avec bataille, que le chef gang savien, Lixon, Elan, décidé de mener pour le cap prendre contrôle, route nationale numéro 1, net pour le cap tabli et poste des PHI. Parce qu'il fait quoi C'est un groupe résistance qui, dans son équipe interdit machines traverser et partager l'information pour qu faire quoi gen entreprener ki soti nan vil seman kal chita ati sa vye, ki di yo pa gen problem pou yo peye, ponske l'eta pa gen pa gen ge, volante pou fe anen e yo men bizisyon fok bizisyon masye e ben mese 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 konsonde yo ki apeshe sa se ye likson elan la ge devoy sou kesyon sa, le la ge yon, sou kesyon yo bete de klas soti vela ti boni pou lman de par an profese yo, ki sak fe yo pa vwe ti moun yo l'ekol, e mi bay lot da lundi pou tout ti moun al l'ekol, e ben li te tou anonsen tou, kel pral fe yo o masak kanan konsonde, se ye ke lage devoy sou epi Aux environs, 3 h du matin, ils ont dans une autre table, que j'aime, 5 personnes ont déjà perdu la vie, de des femmes là-dedans, des garçons là-dedans. e pluzur lot moun blese alp nan swen ke ka ou desesite nan l'opital, sa konti kay ak buznis ki deja piye, ki deja pase amba flan di fe nan ponsonde nan aksyon ke bandi ap pose kounyea nan ponsonde nan rejon bala tibouni. Ba, ba dan tout la polis nan nivou depatman, direktor departemental, fek wakil moute pluzur fwa nan direksyon jeneral la polis, an ye parjam di pou depatman la tibouni, te se oule lan farin, ponske situasyon depatman la, la tibouni te asemble pa entepelé otorite ki nan piro nivou nan l'Etat. Pou debatman atibounit Matian Abdufoukou pa gen kè kontan, pa gen aktivite ka fonksyone pou Matian, se si la piyez total, siyoto nan valia nan vil seman, den bonè ou takabri ma ke, ke gen si moun ki te nan la ou ki pral l'ekol, e eh ben yo kontinu fè chime ou li alise wap pen de l'instruction, me kanta sou nivou ou tnasyonal li mou en li pa fwe kanta di tou, pa gen aktivite ki ap fonksyonel la dal a koz perez ki deja plonje sou popilasyon aswit avek teror ki bandi bas gen kifu ap fwe la. Ou moun ki konè pon sonde gen, mè mè sè rive nan stasyon e mèm tou pre pomp gaz ki nan pon sonde e nan, nan, nan zon kafou pou ale nan zon desouliye tout nan zon tè ou moun ap kouri, sa touche pres rive nan zon sa fè moun ap koui, ou moun ki konen departement la tibouni, ti ap konen ansanm de zon ke na pale la yo, se jist pou mouten nan ki nivou ke situasyon li ek serbiman, komplike li pote go ke kase pou vale la tibouni, tep padan jounen, person pa konen ak sa, sa kab dekri ansi otorite ou pa ap nan dispositif pou vin rezo de problem la. La te informasyon ke nou doy konen, wè gen polise ki rive sodo, yo pase pa departement la tibouni, pase se solan men ke yo pase, yo vin tombe seman yal sodo pou yal ede nan situasyon difisil ki genye nan sodo. Et puis le monde a posé cette question, est-ce que ça a pas prouvé que l'autorité au niveau de l'État n'a pas eu de volonté du tout pour agir sous question qui gagne au niveau des patrons de la cibolite là et Foucault, c'est presque tout le monde, c'est SOS qui a lancé ce penson et Pouconi a remis de qu'il a parlé à Foucault. Par contre, c'est bien question. Où m'a t'avancé, oui, garçon? Très bien, et si nous quittons Ponsondé, pour nous rentrer dans e la commune Leste, on a dit que l'activité ou pou materie pa e e a été paralysée, parce que par la circulation, on a an pratiquement abveillé e ou abveillé en bas, et on est très suspect que parce que l'on connaît une mode attaque, c'est-à-dire qu'on a permis au moins d'entrer dans la commune Leste en l'enfant, et bien ça a permis que monsieur qui est dans la résistance, qui est dans la zone Leste, dans la capitale, a obligé e de camper sous des pieds militaires ou pour y abveiller, e pou pa genyen yon sentyon ki al fe antre bas genglisyon akka mese koukou aten aso ki genyen e di frans kolaborasyon antre yo. A vize pou maten an, e nan koumine liste, aktivite preske yo preske pa fonksyonen yo kouy kouyank, e ben, se na prekite liste an, pou nou rentre e nan marchan de saline an pase pa ba e bachou, la pou marchan de saline nan tout baga tet fwet, yap fonksyonen, pemet ke timoun yo al leko lò pou resevo apè de l'instruksyon, malde yo pa ou renombe, men ou jwen chak moun, e pratikman, yo sou suspense, yap kontrole, yap chèche sa kap pase nan pon sonde ya. Nan si te drede pa da san, aktivite ou leve pou maten, ya pra pou suive san piyes sa problem, pote tout moun ap vakey avèk aktivite yo, e sa ki gen pou wè avèk transport an komè nan mitan villa, ya pou foksyone, men ou pa ka soti de yo, porske ou pa ka travese sou vote nasyonal nimi ou en, si yo ta deside pren direksyon Lister, si yo ta deside pren direksyon Semak, alipare trè difisil pou yo, e ben, ya pe vakey avèk ansam aktivite yo nan mitan villa. Nan sa ki gen pou wè avèk aktivite komensyal yo, nan sa ki gen pou wè avèk aktivite komensyal yo, Dans la ville de il y a pas suivre sans pièce, sans problème pour matin, et dans le niveau marché public, et dans l'autre entreprise commerciale, il y a déjà commencé à l'ouvrir pour des service avec les monde qui chercher service qui est capable de besoin, malgré car cassé, qui est montré qui gagne, parce que depuis la brine, il est tombé. Eh ben, gen yon ansanm de brakaj repete kap fet nan sitet nan ripadasan chioto nan zon. Et tout sa, nan zon ou dat tabon l'ekol doa ak siyans ekonomik nan velgo naiv, zon nan plas boutei, zon sanse zon a evite, depi la brendi sou a tombe, eh ben, e plas boutei se nan do e komisari a tout sel vetje ki loje direksyon di batmantala, malerizman toutes informasyon ki populasyon pataje, pa jom gen anyen ki pren kom disposisyon kap emet ki ou repren, kontrol situasyon si la pou ko i pare trè divisil. E moun yo kap viv nan si te kreta pye wwa. Nou pale de ti rije, la ti bonit lakay nou. yo moute ke situasyon, di jonjou, chaka dimensyon ke el pren, li vin pi difisil, e men komplike pou yo, poske yo pratikman trou yo nan situasyon, yo pa kab deplase pou yale nan lot zon, pou yale achete, sa w kapab bezwen pou yo kontinuye vive, aksu vive, nan nivou, depatman la Timonite fukou, li merite ke otorite yo, pren responsabilite yo sou kesyon sa, apre sa, depatman la Timonite sou peju e men, e foudre fukou, poske baga la paret, pi difisil, nan zounen ki nan pale akou la fukou. Le gete bon zi ou mersi, si mm -hmm. pa jamb liye nou se dezyon venes, neg sirije la tibounit, zon fol aket apye ou, neg sirije la tibounit, espas palewayal, pa jamb liye sa. Li pi gen wwa, ap gen pres. Pa gen problem nou pres venes, jere wwa yon nan no biye, pa se bon la jounen. <laughs> e ansi fokou yansi tout pou la jounen. D'akor. E Markus, populasyon an gen problem. Mm -hmm. Dirijan yo gen bel diskou. Men aksyon an seze ou bari. Sa fè yon bel boutan kote ke moun na departman la tibonit. Ouè la polis nasyonal, alò, chef polis la mèm te di mariage, populasyon, la polis, MPP. Mm -hmm. Depi mèman avan chef polis la te fè deklarasyon sa, moun na departman la tibonit te deja di ou pre. Jusk ap rezan. Materyel ap ap tre sou materyel, men pa vreman ganyen ki fèt nan departement la Tibonit. Mm -hmm. Bon, si konten nek yo ap fonksyonè ya, jusk ap rezan, sud bok ou deblokè, prezident ou pa ka desen nan palè, mm -hmm. rive la Tibonit la men. I pa fasil, paskou konen gon, gon, gon barikad pou travesè nan Kanara. E pase sou lan me a tou. li pa osi fasyl. Ouè. Ouais. Gason, nan kesyon la Republik Dominikèn, avan menm nou al rentre nan kesyon politik nan peyi d'Haïti, la Republik Dominikèn goun travay yop fè la kay. Mm -hmm. E mpansè tou, se ta bon mouman pou nou menm nou souke konou pou nou soti nan situasyon sa. Depi nan l'anè 2019, Marcus, genye divers anket kap fet an Republik Dominiken. Anket sa yo, se sou yon ansampe de proje yon ap gen pou yon komanse, yon ap prepare pou 2030 kap vini la, pou yon demari. A chak fwa yon bral vini ansama vek, yon lot jenerasyon, nan kesyon teknoloji, nan kesyon internet, gen pase me pou yo fè nan sosyete ya, fò yo gade nan ki nivou peyi ya avanse, fò yo gade ki mod entelektuel ou genye, nan kesyon langa ki avanseman ki yo fè, se pa pou san rezon ou we jounen jodi ya goun pa ket peyi, yo batay pou we, koman yo kapab rentre Angle, si tou peyi e, e, moun ki pale Espanyol yo, Latino yo, Y ap gade kouman yo kapab rentre Anglea plus nan l'ekol, se pou prepare jenerasyon kap vinir. Gason, la yo mene anket la, yo we, 2030 si yo di yo ap rentre ansem avek, je set la kay yo, dominike pou ko pare pou sa. Nan sa ki gen awe ansem avek kesyon edikasyon. Le ou fokou stan nan universite yo, an Republik Dominikèn, yo wè ke majorite moun ki pale plizye lang, seti haisyen. E ou konen la Republik Dominikèn ni menm, i pap bay haisyen pase lakay li. Nan, ou gen debagay pou fe lakay li. Montè nan tèt mi. E nou selman sa tou, travay nan chan. Mè kesyon mètò ou soubi ou wò bagay sa, nan bay bay kon sa. Job sa yo, se pa job. Nan jou pase yo te ge diverse manifestasyon ki te fèt, devan, pale, an Republik Dominikèn, ote Dominikèn, piltra nasyonal, isyo tapmade Abinader, pren responsabilitel, e sil pa pren responsabilitel, pita apitris, si yo mèm yo aprenl, nan kesyon depote, aisyen, retire, aisyen la kay yo. Markus, yè reynyon an fin fèt, e Abinader anonsè, li vle pou chak semen, 10.000 haisyen depote. Bon. On an pre-desisyon sa, e an pil haisyen ki nan diaspora kapab suyv sa. Si haisyen nan diaspora, e, kelke swa problem ou te kapab genyen, edukasyon an, Li plis ou mwen pa rapon ansan avèk Dominikè. Li pi fasil pou jwen de Dominikè nan la ri, nan kesyon bagay drog, etsetera, ke yon haisyen. Pa fasil men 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 pou jwen ti haisyen nan pati sa. Kesyon pralera le tèt plen epou wey ou nan la ri ya, ya bay problem en. Nan kesyon edukasyon, ti haisyen plis fokus e ou pale plis lang. Yo kon ki sa yo ap regle paske le yo gade nan l'ekol yo jounen jodi ya, l'Etat li mene bon jan investigasyon, li we, pa miti si Dominiken yo, gen plus pa 7-30% Haitien nan l'ekol yo. An pil ti Haitien l'ekol an Republik Dominiken. A koz kesyon ensekurite nan peyi d'Haïti, e yo konen dirijan yo tou, pi ti ti yo pa l'ekol Haïti. sa ki pa kapap travesse pou ale os Etats-Unis, sa ki yon ba sanksyon, san Republik Dominikyan yon mete yo. Aske l'insekurite nan peyi d'Haïti, yon pa kakenbe. E koun yon la, fason yon we, si a isi yon li menm li gon kapasite pou la pran, yon pa pralmele ansan makou, etan le a ou so dil kle, sa ki te pase nan mwa, oktob 1939-1939. Kote plis pase, 30.000 haisyen te mouri. Dok, prezident Republik Dominiken nan al epok, li tap batay pou haisyen pa mele ansam avek Dominiken, towa blak sou teritwa paywa. Se menm bagay la la, ka prepo di Makis. Pase ke, diaspora la Republik Dominiken, yo prepare yo, Gon kalite investisman yo pral fè an Republik Dominikèn, nasyon ke yo bezwen, peyi ke yo batay pou yo fè, ansanm de proje yo genyen, Aisyen, en, en yo di, moun sa yo fon bete yo sou kote. E nan jou kab vini yo la ou metre tetan, jan wè jounen jodia an Republik Dominikèn, genyen an pil chinois, qui en pilote nation tout cap évolué yo le plus ouvert ensemble avec pour rentrer en République dominicaine parce que a pas de problème ensemble yo et qui est yo, e yes yo chercher c'est moun qui gè capacité tout c'est moun qui bon en technologie c'est moun qui parlent plusieurs langues et rappelez vous dans jou passé yo abinader te prend décision dans l'école en République dominicaine c'est se pas seulement espagnol pour apprendre si dominicain fòk yo apren ni Angletou. Paske yo kon sa yo ap prepare pou 5 an, pou 10 an, pou 20 an kap vini anko. Se vre ke kalite desisyon sa yo, yo ap ge konsekans sou Republik Dominiken paske me dev yo jwen a boumache bo kote les Haitien, lap difisil pou yo jwen ni nanmen yon lot nasyon. Me kon ya la, si yo ap gade ti avantaj bab ak moustache, Gen yon f... avanse ou bezwen fè nan peyi ou la, gen yon, kama m te kapap di sa, gon fason ou bezwen mette peyi ou la nan nivou, gon etap ou supose kite. Gen de moun, gen de relasyon m te genye, ou oblije koupe yo. Ou ap jwen ni bon mache la, se vre, me et teknoloji a kap avanse a tou. Fò chèche moun ki ge plis konesans pou rentre la kayou pou kapab avanse. E koun ya la nan kesyon konstruksyon, bagay yo kompletman obdet. Dok, elimine haisyen fason yo tap travay, fason konstruksyon tap fèt. Sa pral endomaje an pil an pil institisyon. Ok, me ansama vek moun ki yo ap chèche a toumakis. ak teknoloji moun sa yo gen pou yo fe konstruksyon an, sa ka pa brive, yo avanse pi rapide, epi yo jwen pi bon rezilta, padè ke yo ap batay pou elimino la. Mè kou nyan la, bon kote pa nou, se ki model preparasyon ke nap fe, pou nou resevwa moun sa yo, aske yo dil, il tra nasyonalis Dominike yo manifeste an pil, si, Gouvenman pa pran responsabilite l enve Haiti, enve Haitien, yo mèm yo ap mache pran Haitien yo. E le yo ap mache pran yo ki eskap kampè pou pale pou pagin bagay kon sa. Dok koun ya la, moun sa yo ki pral rentre nan peyi d'Haiti, se ki sak prepare pou yo. Se koman nou pral resevo a yo. E le yo ap pran yo, yo ap pa panse yo pral vini ansama kabon, yo pral vini ansama kob, Yo pral vini ansama vek sa ke yo te posede padan 10 an, padan 15 an, padan 20 an an Republik Dominiken, yo kapap jos pran yo nan la ri, oubyen yo debake nan espas kote yo rete, pran yo, bourre yo, mette nan maschine, epi jos depote yo. Tout sa ke yo te fer rete pou le Dominiken. E, Marcus, nan kesyon teknoloji yo avanse en pil, genye divers Dominiken an diaspora ki pren anpil formasyon nan kesyon e, e renseyman os Etanjouni d'Amerik, mwen kapap di, selon informasyon kem genyen, genyon aplikasyon ke yo kreyen, kon aplikasyon sa pou ki sa yo fel, pou lokalize depi se biznis Haitien an Republik Dominiken. E, ultranasyonalist Dominiken yo ki plenyen anpil sou kesyon polisye kapre la ajan nan men aisyen leke. Yo fè di lansama ave yo bras le yo finarete yo. Geyen dispozisyon kapre pou ke yo mette kamera sou polisye dominiken yo. Kounia la yo pral kontrole yo. Depi yo pran, pa d'kesyon jere le soldat, se jos deportasyon ke la biye. E Markus Geyen, Nasyons Uni ki anonsey, Jan bagay la ye la nan peyi da iti. Nanjou kap vini yo la, pou jan gran gwa red. Dives aisyen pral trepase. La fin pral touye aisyen. La ka yi pa bon. Ti sak tede yo ktap degaje, yo pral pim peyo toune. Kounya. Ki sa nanp fe? Koman nou pral kampe? Ki sa dirijan yo pral di? Ki aksyon ki pral pose? Bel diskou nan Asyon Zini, se tre bie, bel bravo. Me gade depi ki le? Premier Ministran soti nan departement, nan des peyi a Makus. Li vizite kanal, ki divers kanal kap fet. Juska prezan, nou poko tan de kesyon manje, koman yo pral fe manje nan peyi a. Me barajman yon lagen d'lo la dan. Nou pou kon jom tade ki akoupayman yo pral bay peyizan yo, pou pemet yo fè manje, ou mwen pou desan nan to aisyen ki grangou. E lò tade Nasyon Zini djou, aisyen pral mouri grangou gasom. Yop chèche ed. Se pa grangou anou yop vin bese nan peyi da iti, se multipliye, yop multipliye. E jan ken tap eksplike liyer, se ke, kèsyon ed, Kesyon ed sekurite, ed sante, ed dis, ed dat, yo pa devlope peyi. Se sitwaye ki mete gren nan deye ou jan mwen kapap dil pou yo mete sekurite la kayi. Abinader li menm la prete tout disposition pou ke li kapap sekurize la kayi li. Pou ke li kapap mete tout institisyon korek pou yo mache jan wosupose mache. La travay pou peyi e chak desisyon la prete la prel an favel le dominike, mba kwa la prel an favel le zaise. Bon, se moman pou nou travesse ma kus, pou nou rentre nan kesyon e koripsyon konsey presidansyel, <laughs> e map kito wa sam avek a Joël pou res detay yo, kase ke m konen Joël gapil detay, ou menm tou, ou tap li rapor a aye ki soti, ki sa so ki di, ki sa so oue, e ki sa so ka eksplike populasyon an sou patisa. Bon, et. Bakwe, nous avons besoin de lire le rapport à l'an parce que ça a besoin de bon titan. Mm -hmm. et... Mais, bon, j'en parlé de rapport qui est assez original. Mm -hmm. C'est que le rapport à lui parle de corruption et tout le monde connaît que l'affaire, c'est et président, l'ancien président du conseil BNCA qui était accusé, trois mm -hmm. conseillers. Emmanuel Vertilèr ki reprezenté Petit Desalines, Louis Gérald Gilles ki reprezenté akon 21 décembre, ansèm mm -hmm. avèk, et Smith Augustin ki reprezenté an regroupement de parti politik, mm -hmm. a savoir kompromi historik, et Fondimounios an passant, kompromi historik lan, mm -hmm. gen au mwen de ansien sénate ki an ba sanksyon kap pour te bourrer la donne. Euh, Yuri la tortue, c'est pas un secret pour personne, moun, bah quoi Yuri a besoin de cacher encore. Ensemble mm -hmm. avec Joseph Lambert, qui en gros un compromis historique. Et Mounsayo, c'est lui qui a poussé, Smith-Augustin. En plus de ça, il y a une raide de Re Renal Luberis, et puis aider de Claude Joseph et ses enfants, ou bien, et ses camarades. Qui n'a aidé. Trois Monsieur ça t'es accusé du fait qu'il y a demandé. Alors, c'est un Saint président du conseil de BNCA, Raoul Pierre, qui a dit qu'il y a demandé l'argent pour capable de conduire dans le poste. Et depuis, il y a eu Gary qui est actuel pour le ministre de pays, qui a demandé qu'il y ait une enquête qui mène à ce dans niveau de ça. Mais nous connaissons que l'enquête là, Gary a était plus demandé pour capable fragiliser le CPTA que. efektiveman lumiye fèt sou dosye a. E sa se dosye politik. E se konsan fè politik tou an Haiti. E se malwe ke yon ekte kou gari koni, ki pase pli doun veten danè kom teknisyen nan Nasyon Zuni, li vin nan li pa fè otouman ke nek ki gen 20 an depè a fè politik an Haiti. Sa mwen li di, e lè blan di, tout kote Haitien ese Haitien, nou bal rezon. Même le négatif fait 30 ans dans la Nation Unie, l'autre côté, il a travaillé comme technique, c'est un résultat. Mais le plus dans la politique en Haïti, c'est blanc, bonnet, bonnet blanc. Donc, et c'est lui-même qui a demandé que enquête ait pour qu'on ait effectivement ce que nous a demandé l'argent. Mais ça qui c'est que Raoul Pierre lui prend devant, il fait piquer devant, ancien président de BNCA, et pensant il pensait qu'il a, a tombé pour. Alors, pasan ke l tap akuse negyo pou fe negyo de misione solman, mez il arrive ke monsye li mouye tet inan dosiya. Ki ve ke rapor ULCC ki soti ya la, li pa plis chita sou kesyon 5 milyon de goud la. Se sa pou moun yo konen. Li ramase tout temwanyaj, tout konversasyon, tout sa ki te di, an mm -hmm. tou konseye yo e Raoul Pierre Louis, examiner ça veut dire pendant que nous concentrons sur 100 millions de gouttes là il y a qui sont en train pas coupable parce que nous ne pas de l'argent mais nous n'a pas demandé l'argent nous a des autres bagailles qui ont demandé qui pas cadré avec la loi et qui selon la loi c'est corruption le rapport que l'ulcc c'est là le pas chita tellement sur 100 millions de gouttes là dit, mais quantité de corruption que nous avons fait et peut que peut-être même tu n'as pas trop conscience parce qu'on a ici, nous ne comprenons pas que que la corruption bon, man, na pefè, corruption tellement élastique. fait une corruption qui est au sévèrement. Mais comme c'est dans deux niveaux qu'on a fait la corruption. Il y a corruption qu'on a fait dans la société, dans le que qu'on a fait chaque jour. Il y a corruption qu'on a fait au niveau de l'État. Les des parents qui vont à l'école. C'est même parents ça qui a fait faux canettes. C'est corruption. <laughs> et... et ba adan mak mouche ki me tatou ansam, ya brase de lot moun, e se korupsyon. Kom si korupsyon nou telman fel, nou vin pa, nou vin pa, ren nou kont ke se paske nou touti sa nap fe anay etsi ke korupsyon li men li prezant. Ou se l'ekol fe korupsyon, mm -hmm. se l'ekol fe korupsyon, e lev l'ekol fe korupsyon, Et corruption dans le foyer, corruption dans l'église, corruption dans le nous normaliser la corruption dans la société haïtienne. Claire, Marcus, avons un bagage qui est extrêmement important. Et ça est important pour les entendez. Est-ce que vous avez un conseiller présidentiel qui coûte les paysans? Je vais vous c'est ça. Marcus, ça, je te dis haut. pays Paye yaget si kob, mon cher. Parce que, gaye 220 000 goud, ça c'est salé. Gaye 75 000 goud pour frais fonctionnement. Mm -hmm. Gaye 400 000 goud pour kaye. Oui, deuxième résidence. Gaye 500 000 goud, 4 prépayé. Gaye 250 000 goud, pou gaz, ge 20.000 goud pou kat telefon, madem, sa yo ap eksplike kon sa mpa konen, sa fayon total de 1.463.000 goud, gason, esambliye 25.000 goud, pou sa se ti kwa bintelijans la gason. Non, se 25.000.000 goud. Ah, pardon, se 25.000.000 goud. Oh, hensi. Ah. 25.000, esambliye. La tennel. 25 milyon gourd pou kon siye papa. Ki sa yon chèche? Ki yon talé jans moun di? Oh l'eternel papa. Kon yon la, Marcus, talé. Talé, talé, Marcus. Fwa so, nou foun kalkil total. Ok? Sa ekstremèman important. Fwa nou bayi pe pa yisi an sa. Ok? Plus 25... Mwen yon belou, Marcus? Mwen yon belou? Plus non, 25 la, milyon. La, okay, plus 25 milyon. Sa ve di yo konseye vini pou la, vini la pou 26 milyon 463 mil gourd. Nes pa? Mm -hmm. Konya la, gen moun ki pa fin kompren goud lanet, bom divize l pa 5, ave di 5 milyon 292 600 dola a isyek. mwa nan deyè nou. Mm -hmm. Ebi peyi ya bagè la jè nou. Peyi ya bagè kom. <laughs> Yon patak ka demisyonè, vre Marcus. Bon, Yon patak ane. ka demisyonè. O gren brezidè koute nou tout kom sa. Kounia, Marcus, miltipye sa pa nef nou gasom. Mm. Chak mwa, 47 milyon, 663 mil 400 dola. Chaque grain moi, bon, c'est Mais quantité l'argent, il pas utile, nous, en Non, mais je crois que non, 25 millions de gouttes là, c'est pour yo sept là. Ça veut dire que c'est pour la présidence. C'est pas au chaque là. C'est comme intelligence la présidence. Pas 25 au chaque millions, là, non? millions chaque mois, c'est pour la présidence. Okay. 25 millions, c'est pour cette là. Ok, sur... là. la présidence. On, y a, on fait 25 millions. Ok, 25. Allez, Marcus. 25 mm -hmm. 25 millions divisé par 9. Ok. Chaque gagnant, 2 millions 750. 000. par 7, parce que deux observateurs ne la donnent pas. il n'y a pas, pas que ça. Il ne la donnent pas, divisé par 7. Ça. Sa kè yo bala don? Non yo bala ah, don? Yo mi yo pa bezwen? Non, yo te obsebate wè. Yap gade komomba yo ap pase men yo pa gen wòl ekzekutif la. Emen yo gade ato yo bezwen servis ektelejons pou yo gade. Non, non bako ne si ap <laughs> jèri yo. Non, si ap gomba yo ekzekutif <laughs> la kreol. Mè me... mpè yo wè. Oui? Ok, admè ton ou ta divize l pa set. Pa gen poublem. Mm -hmm. Admè ton ou ta divize l pa set. Divize l pa set. Ok. Chak konseye prezidansyel ge 3 milyon 571 mil goud. Mm -hmm. Ok? Plus e 1 milyon 400 euh, 1 milyon 463 okay, 3 zéro mm -hmm. sa fayon total de 5 milyon Et de 5 millions 34 428 goudes. Yeah. OK? Ça, c'est pour un président. Mm -hmm. Si on multiplie par 7, parce que dès l'autre, on n'a quitté qu'à multiplier par 7. Donc, ça vient au total de 35 millions 241 000 goudes chaque mois. OK? Sin fè landou la, nouk chak prezidant yo, yo ge bel tikop nan men yo, makis. Nou, ge yas, non ge, ge bay pou yo go. Man e magre yo ge sa, pabli ye, yo genye minister, e yo fè tikout malta e anba anba, yo ge tikat 20.000 dola. Yo ap mande tikop, jiska prezant se vre, sa pou kou fin kler kler net men, tikop, tikop, sou tikat la, yel se se retrasel. Yo wè tikob la la vre. Oui, genye kou fè depansou li. Ha, ah, ekzapte man. An tou ka gasom. Sa se katite la jenchef nou yo koute nou, pe ya povre. Ho <laughs> oh, men. Eh, He, Marcus. Si sa dabra lounzi kom revelasyon, epi bon, veritab dezolasyon, se wè ke, e, ou mwen to aneg, ap oblige kiti, kiti konser presidensel la, porske que son kesyon etikak moral. Ilè vre ke nan, e, akor to avril la, Pas n'y a aucun côté qui prévoit que si on conseille la corruption et c'est l'alpidu qui gens capable de remplacer. Donc, ça veut dire ou seulement comment démissionne. oh, se des démissionner. Pas de remplacer. Démissionner, sont son acte volontaire. C'est moi qui vous voulez démissionner, vous démissionner Personne ne pa e, m'a pas dit et comme si nous pas forcer me démissionner en réalité. Bon, alors... La communauté internationale disons précisément les États-Unis d'Amérique capable d'inégal tirer à quoi ça nous connaît le possible. Mais mm -hmm. si c'est pour bon, négocier, dirigeant ici en Haïti pas démissionner sous l'autre dirigeant en Haïti. Il pas démissionner non plus sous pression peuple. Il pas démissionner sous pression parti politique que représenté. Sinon si ça Smith Augustin pas la encore. Et il dit le pape démission Où il y a là est capable de changer d'avis? Il a décidé de démissionner. Ça va dépendre de qui côté l'ordre de la tout. Et il y a des gens qui font des hypothèses qui disent est-ce que le résultat pour rapport a pas ne depuis l'ambassadeur américain Chita avec Edgar gars le blanc avant même que l'Assemblée générale? Est-ce que c'est pas ça qui est tout comme garantie qui fait que tu la possibilité pour aller dans à participer à l'Assemblée générale? Donc, ça veut dire, comme toujours une hypothèse qui fait qu'on est, qui a gardé c'est pour qui est ait sa lui même tout. Parce que, une que les étrangers connaissent, c'est que nous tellement bien dans corruption, n'importe qui a fait un rapport sur nous. Parce que, pas oublier, le rapport n'a pas concentré sur 100 millions de dollars. Le rapport à concentrer concentré sur les 4 qui sont mal. Il concentrer sur les paroles, les trafic d'influence qui a fait la conversation qui est entre vous. Effectivement. fait un tel, revoco, gaffe mm -hmm. un tel Et ça, on ne peut pas répéter au plus haut niveau de l'État. C'est comme ça qu'il Et la loi, elle même elle sanctionner ça sévèrement. Donc, il y a là, c'est problème qui vient là. Comment vous pouvez pousser un extérieur à démissionner En anglais, il y a deux mots. Il y a « dismiss » ou « dismiss » qui est le lui qui a démissionné. Il y resign » qui a forcé le démissionner. Est-ce que c'est un signe que nous allons Comme si force il y démissionner qui Est-ce que c'est gombe mm -hmm. Ou bien est-ce que nous avons prêté qu'il que démissionner pour continuer Donc, c'est ça que nous avons gardé. Pour nous, est-ce que le conseil est même yo capable de prêter là Ou bien, qui a venu conseiller là Est-ce que a prêté à quatre personnes <laughs> Est-ce qu'il a remplacé <laughs> NEXA au tout Est-ce qu'il a remplacé tout Parce que mon qui a même volé, vol, il n'a pas besoin remplacer quatre mm -hmm. là. <laughs> Donc on a commandé 6 opérations pour Sylvina 4. Est-ce que, Egal le ce... blanc souris là, parce qu'il y a plus de sens pour l'hôpital net jusqu'à 7 février 2026 Eh, vous êtes Chinois qui avez chaudé, hein Bon, êtes Chinois... Ha ha Aïe Vous Chinois qui avez chaudé. Vous n'êtes pas des Chinois Chinois qui avez chaudé, hein, pour le président. Je n'ai pas assez paquets, moi. cause habitant les pas la ville. On, submarine... oui. on, on prend aller Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ouwevoar.